Bonswa tout moun, jodi a se 26 out 2021, kòm jan nou konnen l deja, se te jou pou tiraj osò Lig dè Chanpyon, la compétition la plus prestigieuse en matière club européen t ap fèt a Istanbul de la Turquie, ebyen e dekò yo bèl e byen plante, tiraj lan li fèt, nou konnen e nan ki gwoup tout ekip yo yo menm yo ye nan sou platfòm Fernando Live avèk Sony Eliatus nou pral genyen tout detay nan tiraj osò sa e san oubliye e pri ki desène mayo dò ewopeyen, meyè jwè e meyè coach byen antandi ewopeyen, n ap vin pale tout sa sou plato platfòm Fernando Live. Se mwen menm Sony Eliatus, bon nou pratikman abitye ansanm avèk vizaj sa, menm ke pa genyen avèk mwen nan emisyon Toutafè Spesyal sa, e Mackenson Sévère, ki nou toujou la nan Ann Pale Spò chak aprè midi. Kenley ap fè tout manèv teknik yo, asiste avèk Dalens, e san oubliye Kadonio ki la, e chè anfan, e lòm deba piblik ki ansanm avèk nou an stidyo. An nou rantre rapidman nan sa ki sot fèt e a Istanbul nan kad gwo gala UEFA t ap òganize pou l te kapab rekonpanse meyè jwè de la sezon epi e kalandriye ann di e tiraj osò Lig dè Chanpyon an nan sa ki gen a wè avèk e konpetisyon sila, konpetisyon anpil gwo jwè foutbòl renmen jwe, yon konpetisyon anpil gwo jwè foutbòl ta swete toujou ranpòte depi lè konpetisyon sa li menm l ap fèt an 1955 kote ekip Real de Madrid lan nan kad premyè edisyon an ta pral ranpòte l, dikou Real ki ta pral fè ki ta pral reyalize yon kentuple, sa ki pa janm fèt nan istwa konpetisyon sa ankò aprè Real de Madrid. Avan nou rantre dirèkteman nan tiraj yo pou nou wè kòman gwoup yo yo menm yo reprezante, an nou fè yon kout istorisite an se ki a trè a la Ligue des Champions. Fòk nou di dabò avèk zanmi ki ap swiv nou anba live lan, konpetisyon sa se pat Ligue des Champions li te rele dè le debi an 1955, se te Coupe d'Europe des clubs champions. Coupe d'Europe des clubs champions, kòman yo te konn fè l? Se te avèk inikman ekip ki chanpyon nan lig yo konn yo konn patisipe an. Sètadi, an Espay ki genyen La Liga, ekip ki chanpyon nan Liga a, se li menm ki pral patisipe nan Coupe d'Europe des clubs champions. Li valab pou Litali, Langletè, Lalmay, menm ke Lalmay a sèt epòk Bundesliga potko egziste, se vre gen chanpyona ki te konn jwe, men Bundesliga ki ta pral vrèman pran nesans se apati de ane 1970 yo. Donk, ekip ki ranpòte chanpyona lakay yo, se yo menm ki te konn al patisipe nan Coupe d'Europe des clubs champions de 1956 a 1992. Ebyen konpetisyon sa, Coupe d'Europe des clubs champions, te se konpetisyon sa ki te konn jwe an Ewòp. Apre 1992, ebyen UEFA pa le byè de G20, G20 an ki ta pral konstitiye ansanm de gwoup gwo ponyèt, mwen toujou renmen rele yo, gwo ekip yo, yo ta pral wè nesesite, enpòtans byen antandi, Coupe d'Europe des clubs champions an pou l fèt avèk les meilleures équipes de l'Europe. Sètadi, fòk Inter de Milan, pa egzanp, jwe la Ligue des Champions, fòk Dortmund jwe la Ligue des Champions, fòk Liverpool jwe la Ligue des Champions, fòk Barcelone jwe la Ligue des Champions. E poukisa? Se paske a lepòk, lòske yon ekip chanpyon lakay li, se li menm ki pral patisipe nan Coupe d'Europe des clubs champions, ekip ki fini dezyèm, ki fini twazyèm yo, yo pral jwe Coupe de l'UEFA, sa yo te rele. alepòk C3. Lè w pran Coupe de l'UEFA, ou pran Ligue des Champions an, trè souvan, ou konn wè Coupe de l'UEFA gen plis nivo pa rapò avèk Coupe d'Europe des Clubs Champions an. Ebyen, les grands dignitaires, sous la présidence de Lennart Johansson, ki te prezidan la FIFA alepòk, ebyen, misye ki ta pral vini avèk Ligue des Champions an e Coupe de l'UEFA ki ta pral, ann di, yo ta pral elimine, byen antandi, CD an, ki se te Coupe des vainqueurs de coupe, ekip ki chanpyon koup lakay yo te konn al patisipe. Fòk nou di, alepòk, konpetisyon ewopeyèn yo vrèman te genyen challenge, vrèman te bèl, te gen anpil foutbòl, menm ke UEFA konte ap vini avèk yon lòt, yon twazyèm konpetisyon ewopeyèn, men alepòk m ap pale la, vrèman bagay yo te vrèman bèl, lè w di Coupe d'Europe des clubs champions, w ale nan C2 ki se Coupe des vainqueurs de coupe, ekip ki ranpòte koup lakay yo, se yo menm k al jwe l, epi C3, ekip ki fini an dezyèm pozisyon, twazyèm pozisyon, se yo menm k al jwe l. Ebyen, donk, Johansson ta pral elimine Coupe des vainqueurs de coupe, ebyen, pou yo vin fè 2 konpetisyon, jiskaprezan, lè w pran 99 an, Coupe des vainqueurs de coupe lan, li vin elimine, e Coupe de l'UEFA a kòmanse jwe an 2009, yo vin retire l vini avèk Coupe Ligue Europa, epi ane sa ankò, yo panse pou yo vini avèk yon twazyèm konpetisyon. Donk, se konsa, Ligue des Champions an li menm, li te vin pran nesans, e se rezon sa ki fè w ap wè se la klèb yo, yo menm, kèlkeswa ti peyi a, klèb ki soti nan kèlkeswa peyi an, li ta toujou enterese pou l al jwe Ligue des Champions, paske Ligue des Champions an li bay anpil kòb, sitou jan yo fè l jounen jodi a, ou fè viktwa, ou fè plis kòb, ou fè nil, ou fè yon ti bagay, men depi w pèdi, se kòmsi w pa t fè anyen menm, patisipasyon lan yon kòb espesyal. Donk, se tiraj osò sa ki fèt jodi a a Istanbul, nan peyi Latiki, pou yon fwa li pa t fèt a Nyon, a Nyon an Swis, oubyen a Monako trè souvan yo konn fè l, lòske tiraj osò yo konn fèt trè souvan avan match spesyal sa ki se Super Coupe d'Europe, men ane sa la FIFA depi lè mayo dò lan li menm li kòman li vin rantre kòm distenksyon endividyèl, ebyen UEFA toujou òganize 2 gala trè enteresan, ebyen jodi a, jodi 26 out la, gala li menm li fèt kote ke nou konnen e nou pral la konnen rapidman nan ki gwoup chak ekip yo yo menm yo ye. Toudabò, an nou ale nan gwoup A pou n al wè sa ki fèt nan gwoup A, yon gwoup A vrèman ki pral trè trè anime, yon gwoup A ki trè enteresan, yon gwoup A ki genyen ladan Manchester City, Manchester City ki te ranpòte Premyè Lig la, epi genyen RB Leipzig ki se yon klèb alman ki te fini an dezyèm pozisyon nan Bundesliga sezon sa a, epi genyen ann di ki genyen Paris Saint-Germain ki te fini an dezyèm pozisyon nan Liga a, RB Leipzig ki te fini an dezyèm pozisyon nan Bundesliga, epi klèb Bruges ki se yon klèb bèlj. Medam ak mesye ki nan gwoup sa, yon gwoup trè enteresan, yon gwoup trè anime, yon gwoup ki deja anonse la kwonik, yon gwoup ki pral bay, ki pral fè koule bokou dank an ka ou Cristiano Ronaldo ta rejwenn ekip Manchester City a, piske laprès ewopeyèn oubyen laprès an antye son sèl pawòl kap pale depi yè aprè midi tout maten an la Cristiano Ronaldo destinasyon Manchester City e menm star lizitanyèn nan ta prè poul kapab redwi salè li a 50 pousan poul kapab rejwenn ekip Manchester City an, di Cristiano Ronaldo se di Messi ki rejwenn ekip Paris Saint-Germain an, donk rivalite an li pral lanse ankò yn fwa, menm ke se a distans, se pa menm jan sa te ye nan Liga Espanyòl la, Cristiano nan Real de Madrid, epi Messi nan FC Barcelone. Chak ane, nou konnen nou genyen yon klasik, clasico de grande envergure. Ebyen, ane sa, se konplètman, se diferan, men se yon duel ki pral fèt a distans, an ka ou Cristiano Ronaldo ta rejwenn Pep Salah Guardiola ki se youn nan pi gwo teknisyen foutbòl la konnen. Donk, gwoup A a ki genyen Manchester City, Paris Saint-Germain, RB Leipzig, Club Brugge, se ekip sa yo ki konstitiye gwoup A. Ann ale rapidman nan gwoup B a, gwoup B a ki genyen Atlético de Madrid, Liverpool, FC Porto, Milan AC. Yon gwoup ki ta dwe trè trè zekilibre, men malerezman genyen de ekip k ap refè sifas an Champions League pa rapò a kantite de tan yo genyen depi yo pa patisipe. Pa egzanp, le Milan AC ki se ekip ki se dezyèm ekip, byen antandi, ki pi titre an se ki a trè a la Ligue des Champions. Lè w wè gwoup sa a, li genyen Milan ladan l. Lè w di Milan, istorikman, se youn nan meyè ekip ki genyen nan zafè Lig dè Chanpyon. Men, lè n ap pran fòm di moman, oubyen nou ta pran fòm Milan AC sou 3, 4, 5, menm 6 dènyè ane ki pase la yo an Champions League, se vrèman egzekrab. Se pa gwo Milan nou konnen an. Ekip FC Porto a, efektivman ki ranpòte 2 Ligue des Champions an 1987 sou ekip Bayern nan Munich lan, lè Madjer ta pral reyalize sipèb gòl depi lò, lè chak jwè ki fè jès talonad sa, tout moun di konsa li fè raba Madjer a, ebyen, jès sa ki tou pote non foutbolè sa. Epi Porto ki ta pral chanpyon an 2004 avèk Jose Mourinho kòm coach sou ekip Monaco an 3 gòl a 0. Te gen Anderson Deco a la bagèt nan ekip sa. Ebyen Porto ki depi 2004 a nos jours, Porto ki pa genyen de trè bòn prestasyon an Champions League, men kanmenm ki rete toujou yon ekip redoutab a chak fwa l ap jwe avèk yon advèsè an Ligue des Champions. Liverpool ki sot fè yon sezon vrèman an demi tent, men erezman pou li nan fen sezon an yo ta pral pran vitès de kwazyè yo pou yo te kapab jwenn plas Ligue des Champions sa a. Yo demare sezon Premyè Lig la trè trè bon. Èske yo pral jwenn otomatism yo? Èske yo pral jwenn nivo foutbòl ki te fè yo fè final an 2018 la, ranpòte Premyè Lig la e menm ranpòte la Ligue des Champions? Èske yo pral jwenn nivo foutbòl sa a, sitou avèk jwè ofansif yo yo genyen yo, lè Mohamed Salah, Firmino ou ankò Sadio Mané, e lè w pran 2 zèl yo, n ap pale de Trent Alexander-Arnold e san oubliye Andrew Robertson ki se 2 jwè, ki se 2 vivoltan, 2 jwè ekstrèmeman enpòtan nan dispozitif Jurgen Klopp la. Donk, lè w wè gwoup sa, ou di s on gwoup ki trè, ki ta dwe trè elve e lè nou konsidere e lè nou pran istwa ekip yo, men nan sa ki ap fèt jounen jodi a, ekip Milan AC a e FC Porto li parèt yon ekip, 2 ekip sa yo parèt trè febril nan gwoup sa. Men lè ou di Liverpool ki se yon chanpyon resan, Atlético de Madrid, deseni ki sot pase la, ki te vrèman yon ekip redoutab e se chanpyon nan Liga espanyòl la. Donk, nou espere gwoup sa li kapab ba nou du bon spectacle nan sa ki gen a wè avèk Ligue des Champions sezon 2021 2022. An nou ale nan gwoup C a, gwoup C ki genyen Sporting de Portugal ki sot chanpyon nan Liga Sagres lan nan peyi Portugal. Dortmund, yon ekip mi fig mi rezen ki pa janm kapab gen yon regilarite nan jwèt li. Dortmund ki pa janm kapab reyitere menm eksplwa yo te fè an 1997, asavwa chanpyon la Ligue des Champions avèk Stéphane Chapuisat à la baguette, Matthias Sammer e san oubliye Paulo Sousa le Portugais, yo pa janm kapab fè eksplwa sa a pou yo menm ranpòte yon dezyèm Ligue des Champions nan istwa yo, jan yo te fè l sou ekip Juventus lan an 1997, 3 gòl a 1. Dènyè fwa yo te fè yon bon pakou an Champions League, se te an 2013, men malerezman yo ta pral tonbe kont ekip Bayern Munich lan, 2 gòl a 1, mèdam, mesye. Ajax Amsterdam epi Besiktas. Ajax Amsterdam, depi aprè la jenerasyon de Clarence Seedorf e Edgar Davids, Jari Litmanen, les frères de Boer, Frank e Ronald, Reiziger, Danny, e pa Danny, Danny Blind, papa Danny Blind ki aktyèlman k ap jwe, epi lè w pran Nijeryen yo, George Finidi, ou te genyen Amokachi, eksetera, yon pakèt, yon pleyad de jwè foutbòl, menm Rijkaard te rejwenn ekip sa a. Depi aprè gwos jenerasyon sa a, ekip Ajax Amsterdam nan pa janm montre twò gran choz an Ligue des Champions. Se vre, la génération de Zlatan Ibrahimovic, Maxwell e Sneijder, Nigel de Jong, yo te parèt vrèman trè, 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 trè pwomèt, men Ajax pou des problèmes financiers ta pral oblije vann jwè sa yo epi yo epapiye patou an Ewòp, ekip lan li menm li ta pral kraze, menm jenerasyon ki te genyen De Jong, ki te genyen ti piti ki ale nan Manchester United lan, De Ligt, jenerasyon sa pou pwoblèm pou mwayen, ebyen Ajax oblije vann yo, ekip Ajax lan pa janm kapab konpetitiv nan sa ki gen a wè avèk Ligue des Champions. Ebyen gwoup sa, se yon gwoup nenpòt bagay kapab rive ladan, piske pa vrèman genyen yon ekip redoutab, yon ekip ki nou kapab di a 100 pou 100 kapab kalifye ladan, menm ke li genyen Dortmund, li genyen Ajax ki se 2 ansyen chanpyon de la Ligue des Champions, men nenpòt bagay kapab rive piske se yon gwoup ki trè ekilibre a mon avis. E gwoup D ki genyen Inter de Milan, Real de Madrid, Shakhtar Donetsk, epi genyen Tiraspol nan gwoup sa. Bon, sa li menm, li pa reprezante anyen. E dènye ekip sa, li pa reprezante anyen. Se mayon fèb la. Se peti pousen an. Se ekip ki soti de, bon, ki pa genyen oken mwayen finansye pa rapò avèk gwos ekiri sa yo. Shakhtar se yon ekip ki konn abitye kreye lasansasyon pou n pa di konn kreye sipriz. Paske lè ekip la, sa se mwen menm, m toujou renmen di sa, lè ekip la toujou ap repete de seri de eksplwa, m pa di l se sipriz. Mwen di sa se yon ekip sansasyonèl. Menm jan, m toujou pran egzanp sa sou Costa Rica. Costa Rica ki te patisipe nan Coupe du Monde an 1990, ki te nan menm gwoup avèk le Brésil, l'Écosse, la Suède, ebyen nan gwoup sa, Costa Rica ta pral kalifye pou dezyèm tou. Se vre Costa Rica pa t la an 94 e 98 nan Coupe du Monde, e yo vini nan Coupe du Monde 2002, yo retounen an 2014, 2014 la, yo ta pral reyalize yon gwo eksplwa, fè kadefinal Coupe du Monde, sa m pa di l se sipriz, paske yo te fè sa an 1990. Ebyen, li valab lè w pran ekip Shakhtar la ki toujou bay du fil à retordre avèk de gwos ekiri an Ewòp ki genyen mwayen pou l kapab, lè m di mwayen an, n ap pale de jwè ki soti, ki se de jwè, m ta di, ki pa de gran jwè, men se de jwè ki toujou, se de bon jwè, se de bon jwè ki kapab bay kèlkeswa advèsè lan pwoblèm. Donk, gwoup sa, a mon avis, li ta dwe jwe antre Inter de Milan e Real de Madrid. Inter de Milan ki pa genyen Antonio Conte, ki pa genyen meyè bitè li ki se Romelu Lukaku ki rejwenn Chelsea, k al ranfòse chanpyon an tit yo e ki chanje coach ki genyen Simone Inzaghi ki pa genyen vrèman yon gwo pase an Champions League. Dayè sezon pase avèk Lazio de Rome, Simone Inzaghi vrèman te inegzistan avèk ekip Laziale a an Champions League. Donk, ou nou pral jwenn 2 chanpyon Ligue des Champions, meyè ekip nan istwa Ligue des Champions ki se Real de Madrid ki pran 13 Ligue des Champions an 1956, 57, 58, 59, 60, 66, 98, 2000, 2002, epi 2014, 2016, 2017, 2018, sa fè 13 tit pou le Real de Madrid. Pour ce qui est de l'Internazionale, Inter ki ranpòte konpetisyon sa 3 fwa, an 1964 e 1965, avèk Helenio Herrera kòm coach, foutbòl Catenaccio an se li menm ki te o randevou pou te kapab defye foutbòl 4-3-3, foutbòl ofansif, sitou avèk ekip Benfica de Eusebio ki t ap fè la pluie et le beau temps. Ebyen, Inter ki ta pral gen yon seri de dizèt jiskaske an 2010, Inter ta pral chanpyon e yo chanpyon, se pa yon chanpyon kòmsi m ta di w yon chanpyon alòdinè, se yon bagay ekstwòdinè avèk Jose Mourinho pandan Inter ta pral fè yon triple istorik nan ane sa. Donk, 2 ekip sa yo, se yo menm ki pral goumen nan gwoup D sa. Nan gwoup E, genyen Bayern Munich, FC Barcelone, Benfica Lisbonne, Dynamo Kiev. Bon, zen pete, manman pitit mare vant. Èske pral gen yon revanch ki pral pran? Barcelone ki te pran yon 8-2 fas Bayern nan Munich. Èske Barcelone pral gen ase de grinta pou l kapab defye ekip Bayern Munich la? Barcelone nan match sa ki te genyen Setien kòm coach, Bayern Munich ki te genyen Hans Dieter Flick kòm coach. Ane sa, tou 2 ekip sa yo pwobableman yo pral afwonte avèk 2 coach, se pa 2 coach, 2 nouvo coach pou Bayern Munich, Nagelsmann, youn nan jèn teknisyen 34 an, trè pwomèt, ki gen yon bòn vizyon de jeu, epi Ronald Koeman ki se ansyèn glwa du FC Barcelone, dayè se li menm ki te pèmèt ekip Blaugrana ranpòte premye Ligue des Champions an 1992 kontre la Sampdoria. Aprè pwolongasyon, Ronald Koeman ta pral make gòl sou kou fran. Ronald Koeman pral fas avèk Nagelsmann e revanch deja lanse malgre pap genyen la prezans de Leo Messi ki rejwenn ekip Paris Saint-Germain an. Bon m pa gen anyen m pral di sou Benfica. Benfica se vre se yon chanpyon Ligue des Champions ki fè double an Ligue des Champions an 1961 e 1962. E 61 jisteman, men depi lò yo pa janm vrèman regle twò gran choz an Liga dè Chanpyon. Nan gwoup F la genyen Villarreal, Manchester United, e Atalanta Bergame e san oubliye Young Boys de la Suisse. Yon gwoup aparamman ekilibre, men pa rapò a sa k ap desine anndan ekip Manchester United lan, Solskjaer ki gen yon jeu d'ensemble ki pratikman defini, ki pran anndan ekip sa e li ranfòse ekip li a, mwen ba li avantaj la sou lòt ekip yo nan sa ki gen a wè avèk kalifikasyon, men nou pap bliye yon ekip tankou Atalanta Bergame ki genyen anviwon 3 sezon depi y ap jwe yon sipèb foutbòl. Nan gwoup G a, Lille, FC Séville, Salzbourg, Wolfsburg, yon lòt gwoup ankò ki ekilibre. 2 ekip mwayen, yo pral goumen antre yo pou wè kiyès k ap kalifye antre yo 4 la. Epi gwoup H la, chanpyon an tit yo, Chelsea, Juventus de Turen, Zenit Sen Petersbourg, Malmö de la Suède, se ansanm ekip sa yo ki konstitiye gwoup A, gwoup B, gwoup C, gwoup D, gwoup F, e gwoup E, gwoup F, gwoup H, nan sa ki gen a wè avèk Lig dè Chanpyon, medam, mesye, sezon an ki deja anonse la, tout. Bon, tout fanatik foutbòl, tout moun ki renmen gade Ligue des Champions, madi e mèkredi, ebyen yo pral genyen anpil gwo match foutbòl nan janm yo, paske sezon an li pratikman lanse. Se pa sèlman Ligue des Champions ki te genyen, ann di tiraj osò Ligue des Champions an ki te genyen nan meni an jodi an, te genyen tit ki t ap desène avèk jwè antrenè sou ane a. Nou prale rapidman, meyè antrenè pou ane a, se Thomas Tuchel. Thomas Tuchel, coach alman ki limoje, ki te limoje, byen antandi, nan ekip Paris Saint-Germain an, sou menm sezon an, Chelsea limoje Frankie Lampard epi fè vini Thomas Tuchel, e Thomas Tuchel ki vini anndan ekip la, li pote yon, li fè yon travay enòm, yon travay titanèsk anndan ekip Chelsea sa sur le plan taktik, ebyen li vin bay ekip la yon raj de venk, li, ekip la vin trè trè disipline taktikman, ekip la vin redoutab defansivman, sa ke Frankie Lampard pa t kapab pote, Lampard ki te bay ekip la yon bèl pwojè ofansif, ebyen lè misye vini, misye reekilibre pwojè defansif ekip Chelsea a, epi Chelsea ki arive chanpyon Ligue des Champions de fò e bèl manyè, e yo ta pral genyen Manchester City, e tout moun te wè ki se te gran favori nan Ligue des Champions sa pou l te ranpòte l, ebyen yo genyen ekip Manchester City an yon gòl a 0, gòl ki ta pral make pa Kai Havertz, e la Thomas Tuchel ta pral ranpòte Ligue des Champions an aprè l te pèdi l sezon presedant lan avèk ekip Paris Saint-Germain an kont ekip Bayern Munich lan, yon gòl a 0, gòl de Kingsley Coman. Donk, Thomas Tuchel, èske li anpleman merite distenksyon sa? Wi, mwen dakò, e tit sa, li merite l. Men konsa tou, si Roberto Mancini te genyen l, li, mwen menm pèsonèlman, l t ap fè m plis plezi. Paske Roberto Mancini, a mon avis, fè yon travay ki bokou pli elve pa rapò avèk Thomas Tuchel. Poukisa? Se paske Roberto Mancini, li pran yon ekip italyèn ki te pratikman kraze, yon ekip italyèn ki te san repè, yon ekip italyèn tout moun te wè pa genyen eleman, Itali an pàn de jwè, Itali pa ka konstitiye yon gwo gwoup pou l al patisipe nan yon konpetisyon. Ebyen, misye pran ekip la, misye remanbre ekip la, li konstitiye yon gwoup trè trè disipline, taktikman e teknikman pou l jwe match eliminatwa l yo, li fè yon eliminatwa ekstwòdinè e li ale nan Koup dEwòp la, se li pami ekip ki jwe meyè foutbòl nan Koup dEwòp la, san ke ekip sa l pa t janm denatire l yon fwa, menm ke gen moun ki kapab di m anba live la, kont Lespay, yo jwe catenaccio, men catenaccio se foutbòl Itali. Sa moutre Roberto Mancini s on coach ki kapab prepare ekip li pou kèlkeswa advèsè la. Lespay, li fò e difisil pou yon ekip al fè jeu d'ensemble avèk Espanyòl yo. Paske jeu, foutbòl de posesyon an, se nan ADN Espanyòl yo li ye. Ebyen, li menm li jwe foutbòl pa l la, erezman pou yo, yo genyen nan seyans de tir au but, yo mennen Itali an final e Itali ta pral chanpyon. Men Thomas Tuchel, bravo, ki ranpòte pri meyè coach de lane. Avanyè, pou nou rantre nan pri meyè jwè a, bon, meyè gòlkipè, pa gen dout ladsi, Edouard Mendy, gòlkipè senegalè, ki fè 9 match sou 12 san ke l pa ankese gòl, li fè 9 clean sheet, jan anglè yo renmen di l la, li pa ankese gòl, bon, pa gen dout nan sa, se meyè gòlkipè a sou Thibaut Courtois e sou Ederson Moraes, pòtye brezilyen e pòtye bèlj. Pa gen dout ladan l. Bravo avèk senegalè a ki fini kòm meyè gòlkipè pou ane a an Ewòp. Pou meyè jwè a, Avan yè, nan emisyon Ann Pale Spò, sou plato platfòm Facebook Fernando Live yo, mwen te di sa. Si votan yo pral teni kont de pèfòmans esansyèlman sou Koup dEwòp la, y ap vote a linanimite Jorginho. Men si yo pral pran sa ki te fèt pandan sezon an pou yo di N'Golo Kanté e Kevin De Bruyne, li kapab fò e difisil pou Jorginho li ranpòte konpetisyon sa. Rezon m te avanse, Jorginho l ap jwe avèk N'Golo Kanté nan menm ekip. Nan menm ekip, N'Golo Kanté se te meyè eleman nan ekip Chelsea a. Nan plizyè match, N'Golo Kanté ap fini l'homme du match, pandan Jorginho pa janm fini l'homme du match menm yon fwa. Malerezman pou N'Golo Kanté, ekip de Frans lan koule an uityèm de final nan Koup dEwòp la. La, Jorginho, li chanpyon Lig dè chanpyon, epi l al chanpyon Koup dEwòp dè Nasyon. Li genyen yon avantaj sou N'Golo Kanté. Kevin De Bruyne chanpyon avèk Manchester City nan Premyè Lig la. Li elimine an kar de final nan Koup dEwòp la. Yon kar de final li jwe an demi tent avèk blesi pèmèt li pat kapab eksprime l kòmsadwa. Malerezman pou la Bèljik sòti nan konpetisyon sa e malerezman pou menm Kevin De Bruyne sa an final de la Lig dè Chanpyon ta pral blese e ekip li l pèdi. Lè w pran l an tèm dendividyalite, sa jwè yo fè statistikman, se jwè ki genyen meyè chif statistik la, Kevin De Bruyne. Si yo pral pran sa jwè an li fè sou ansanm sezon an e koup dEwòp la, Kevin De Bruyne pou mwen se te gran favori an paske se li menm ki gen meyè stats yo. Men, jounalis k ap vote yo, yo vote Jorginho ki chanpyon Lig dè Chanpyon e chanpyon dEwòp. Jorginho sa t fè m pa t kwè li te kapab arive ranpòte mayo dò la, se paske nan ekip Chelsea a, se pa li menm ki te meyè, e nan menm koup dEwòp li jwe a, se gòlkipè ekip li an ki fini kòm meyè jwè koup dEwòp la e misye e sa mwen te wè l te parèt enpe difisil pou misye te ranpòte l. Donk Jorginho se li menm ki fini lòm e meyè jwè ewopeyen sezon sa mèdam mesye. Donk se vrèman yon konpetisyon, yon sezon ki deja anonse la koulè e nou espere n ap kapab viv yon sipèb sezon foutbòl. Pou nou kapab rekapitile, pou nou fini rapid, piske lè a ki rive, Edouard Mendy fini kòm meyè gòlkipè sou sezon an, e Thomas Tuchel fini kòm meyè coach, epi meyè jwè de la sezon, mayo dò la, se Jorginho ki ranpòte l, epi tiraj osò a li menm ki te fèt, nou deja konnen ekip yo nan ki gwoup yo menm yo ye, jan nou te di l la rapidman Manchester City, Paris Saint-Germain nan menm gwoup, Barcelone, Bayern Munich nan menm gwoup, Real de Madrid, Inter de Milan yo nan menm gwoup, epi Bayern Munich avèk FC Barcelone yo nan menm gwoup. Se la nou kanpe. Se te yon plezi pou nou te kapab vini avèk emisyon spesyal sa a sou tiraj osò la. Sony Eliatus, se mwen menm ki te nan mikwo a. Kenley t ap fè tout manèv teknik yo avèk Dalens. Mèsi tout zanmi ki te anba live lan, ki t ap kòmante. Randevou se pral pou yon lòt edisyon spesyal.